Bonjou e byenvni a tout moun. Nou tout la, nou gen abitid. Men èske w te konnen gen abitid ou genyen ki ka koz lanmò w? Se poutèt sa, jodi a, nou pral atake avèk 10 abitid ou genyen ki ka koz lanmò w. Men anvan n kòmanse, kesyon pou jodi a se, Kijan pi gwo dezè mond lan rele? Èske se, Peti A, Sahara, Peti B, Antaktik, Peti C, Kanaran? Chwazi bon repons lan, mete l nan kòmantè yo. Jis ekri A ou B ou C, epitou nan fen videyo a, w ap wè si w te gen rezon. Ann kòmanse. Bre paracetamol, ou pito pran twòp paracetamol. Depi w gen yon tèt fè mal oubyen yon dan fè mal, ki premye bagay ki pase nan tèt ou? Ban m pran yon paracetamol, pase doulè sa twò di m pa ka sipòte l ankò. Dèfwa ou pran 2, yon sèl kou, oubyen ou pran 3. Monchè, m ap di w sa, abitid sa w genyen an, li riske tiye w. Paske èske w te konnen gen pase 500 moun ki mouri chak ane nan ovèdoz paracetamol Ozetazini? Ou pa t konn sa? Ebyen wi, paracetamol lan, li se yon kalman se vre, men li ka fatal pou ou tou. Si w pran l twòp, li ka rive tiye w. Paske se kòmsi m ta di w se t yon dwòg. Si w bwè twòp paracetamol, ou riske dòmi, ou pa janm leve. Aprè w fin tande konsèy sa, pa pran twòp paracetamol ankò. Si w te ka bwè yon grenn paracetamol chak 6 èdtan, li t ap pi bon pou ou. Menm si doulè a pa pase, pa bwè lòt. Itilize aplikatè. Zòrèy ou ap grate w. Ou santi gon bagay nan zòrèy ou ki bezwen sòti. Fòk ou fè yon netwayaj. Premye bagay ou fè, ou chache aplikatè pou kòmanse gwo netwayaj la. Epoutan, ou pa t janm panse itilize aplikatè se te yon gwo danje l te ye pou zòrèy ou. Mwen pa di pa itilize aplikatè, men se jan w itilize aplikatè a. Li enpòtan pou netwaye zòrèy ou, pou enpeche vye patikil antre nan zòrèy ou, pou pa vin ba w enfeksyon. Men gon fason w itilize aplikatè an, li ka foure yo pi fon e ba w menm pi gwo pwoblèm grav nan zòrèy ou. Si pa egzanp, zòrèy ou ap grate w, ou jis pran aplikatè w, tonbe foure w, foure w ap deboure, san w pa menm rann kont ke w ka andomaje delika tenpan w ou menm dechire l, ki ka vin pèmèt ou atrape yon enfeksyon ki menm koz lanmò w. Vo mye ou itilize yon twal a chak fwa w ap benyen pou netwaye zòrèy ou. Bre twòp dlo twò vit. Ou t ap jwe yon ti foutbòl, ou t ap kouri, ou t ap fè yon ti spò. Premye bagay ou fè, ou rale galon, ou tonbe bre. Ou bre, ou bre, ou bre, ou bre. Byen vit, san w pa t janm konnen, lè w bre twòp dlo twò vit, ou riske entoksike tèt ou. Wi, ou riske entoksike tèt ou. Lè w bre twòp dlo twò vit, ren w pa rive trete tout nan ti kras tan sa a, ki pral fè poumon ak sèvo w gonfle e ki ka menm koz lanmò dèyè l. Si pa malè, sa ta rive w, ou bouke anpil, ou sot fè yon ti spò, evite bre twòp dlo twò vit. Manje twòp vyann wouj. On ti bouyon vyann kabrit, sa a ou pa ap negosye l. On ti griyo a bannann, yo mèt ba w sa chak jou. Men, atansyon zanmi m, fòk ou pa abize w manje twòp vyann wouj chak jou paske, dapre yon etid kèlke chèchè fè nan inivèsite Rovira i Virgili ann Espay, yo dekouvri manje twòp vyann wouj riske ogmante lanmò prematire a 59 pousan. Dapre yo, konsome twòp pwoteyin riske abime ren w e fè san w vin twò epè, e favorize pwoblèm kriz kadyak. Mwen pa di w pa bwè ti bouyon vyann kabrit ou non zanmi m, men evite manje twòp vyann wouj chak jou pou pa gen pwoblèm kadyak pita. Chita bò kot moun k ap fimen. M pa konn konbyen fwa pou yo di nou sa, tabak tiye moun. Ou chita nan baz lan, tout nèg ap fimen, ou pa gen pwoblèm, w ap pran bon sant. Oubyen tou, mari w nan kay lan, l ap fimen sou timoun yo, ou di l pa fimen sou timoun yo, li di yo p ap gen anyen. Ebyen zanmi m, m ap di w sa. Daprè Lalig kont kansè, yo konsidere 30% moun ki gen kansè e akoz de tabak. Paske lafimen tabak la, li gen yon pakèt bann bagay toksik ladan l. Bagay toksik sa yo ap kontamine vwa respirasyon avèk tout sa k depan de li. Egzanp, sistèm dijestif ou, ren w, ozofaj ou, eksetera. Li pa sèlman danje pou moun k ap fimen, li danje pou ou menm tou k ap pede pran sant sigarèt la. Dapre yon etid ki fèt, yo konsidere moun k ap pede pran sant sigarèt lòt moun, li gen 30% risk atrape kansè nan poumon. Zanmi, sispann pran sant sigarèt lòt moun pou pa di dyab ap manje w. Si gon moun k ap pede fimen sou ou, di l pa fè sa ankò paske li pa bon pou sante w. Dòmi plis ke 9 èdtan chak jou. Yo toujou di manke dòmi ap nwi sante w, l ap fè w malad, l ap fè w vin mèg, l ap fè w pèdi san, oubyen tou yo di w konsa l ap fè anba je w vin tou nwa. Men èske w te konnen dòmi plis ke 9 èdtan pi riske ke pa dòmi menm? Wi, kò an bezwen repo. Li bezwen repo pou l rechaje paske kò an te fatige. Men, dapre yon etid ki te pibliye pa Medical Plus, sa pa gen twò lontan, yo konstate ou gen 44% chans pou mouri anvan lè w lè w dòmi plis ke 9 èdtan pa jou. Paske lè w fè sa, ou manke met kò an an aktivite. E lè w manke met kò an an aktivite, ou favorize risk pou w atrape yon pakèt maladi, depresyon, sik, stwòk, pwoblèm nan kè, yon pakèt bann lòt ankò. Daprè Medical Plus, syantifik yo konsidere moun k ap dòmi plis ke 9 èdtan pa jou yo gen menm risk ansanm avèk moun k ap bwè kleren e fimen sigarèt. Ebyen zanmi m, sispann dòmi plis ke 9 èdtan pa jou. Manje zong ou. Abitid sa a, ou p ap kite l. Ou toujou ap dechire tèt dwèt ou, devore zong ou. Ou wè abitid sa w genyen an, yo konsidere l kòm pi gwo abitid ke w te ka genyen. Li tiye plizyè moun. Ban m ba w ti egzanp byen rapid. An 2014, yon Anglè ki te rele John Gardner, ki te gen 40 an, mouri akoz de l te manje zong li, li dechire tèt dwèt li ki vin fè li atrape yon enfeksyon nan san l ki te vin ba l yon kriz kadyak. Non sèlman lè w manje zong ou, ou konsome yon pakèt bann bakteri ansanm avèk jèm yo, E pifò nan bakteria sa yo se Salmonella e E. coli. Bakteria sa yo ka koz entoksikasyon alimantè, ba w dyare, vomisman, yon pakèt bann lòt soufrans. Sispann manje zong ou paske risk lanmò a vrèman elve. Dòmi kouvri de la tèt o pye. Ou renmen lè w ap dòmi pou kouvri tout tèt ou, paske konsa ou santi w alèz. Ebyen, m ap di w sa, pa fè sa ankò. Paske lè w dòmi kouvri de la tèt o pye, ou riske mouri etoufe. Sitou si w soufri maladi opresyon, ou gen pwoblèm nan kè oubyen w gen pwoblèm nan poumon w. Lè w dòmi kouvri de la tèt o pye, ou mal pou respire, ou pa jwenn ase oksijèn. Paske dra a pa kite oksijèn nan antre ase byen, ki vin fè ou respire plis gaz kabonik ki oksijèn. Gaz kabonik lan, se oksijèn ou te respire yo ki sòti sou fòm gaz kabonik. Lè ou vin respire twòp gaz kabonik, ou riske ipoksi, ki ka koz ou fè stwok. Evite dòmi kouvri de la tèt o pye pou pa fè stwok. Itilize twòp ben de bouch. Depi w fin bwose bouch ou, ou pa pase yon ti ben de bouch, ou santi bouch la manke pwòp. Men anvan w fè sa, èske w te konnen alkòl ki nan ben de bouch lan, li konpoze de toksin? Toksin sa a, li pral atake fwa w ansanm avèk tout lòt ògàn ki vilnerab a kansè. Daprè Lalig kont kansè, yo konsidere menm moun k ap itilize ben de bouch gen yon gwo risk pou yo devlope kansè nan bouch. Ralanti sou ben de bouch lan si w pa ta renmen devlope kansè nan bouch. Pa manje manje maten. Ou sitèlman prese, ou pa anvi anreta nan travay lan oubyen nan lekòl lan, ou jis deside ou pa manje manje maten an. Men sa ou pa t konnen, lè ou pa manje manje maten, li vrèman yon danje pou sante w. Paske se li ki pou demare metabolis ou pou byen kòmanse jounen an. E li pral ede kò w elimine tout vye asid ki te kreye nan lestoma w akoz de dine w te manje yè a. Daprè yon etid ki te fèt sou moun k ap rate manje maten yo, yo konstate moun sa yo gen plis risk atrape dyabèt tip 2 e maladi kadyak. Kounye a zanmi m, ou wè poukisa ou sipoze toujou kreye yon fason pou manje manje maten. Kesyon pou jodi an, repons lan se te B, Antarktik. E wi, nou fini, sa se 10 abitid ou genyen ki ka koz lanmò w. Pa ezite like videyo an si l te fè w plezi. Pa kenbe l pou kò w, pataje l avèk zanmi w, pataje l nan yon gwoup, pataje l. E pa ezite ban m love lan, paske love lan li vrèman enpòtan. Li pa lòt fason pou ban m love lan, se like paj lan. A chak fwa yon moun like paj lan, li ban m plis fòs pou m fè plis bèl videyo pou nou, pou nou ka distrè nou. Mèsi anpil, a la pwochèn. Peace!